Kèk jou la, mwen, anpil nèg ap mande videyo sa sou kòman pou ateri sou yon ti fanm ki zuzu, man. Yeah, ti mesye. Nou konnen depi w ap swiv King Love, man, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, kèlkeswa difikilte ke w ap rankontre avèk fanm, man, depi w pote l ba nou, n ap ba w solisyon an byen fasil, san grate tèt, man. Ou konnen pou sa n la deja, baz. E sa k fè nan videyo sa jodi an la, m pral ba w non sèlman kèk teknik e answit kèk pawòl ou ka itilize pou ateri sou yon ti fanm ki zuzu, man. M pap ba nou manti mesye, m pap di yon ti fanm ki zuzu non, m ap di yon ti fanm ki swadizan zuzu, paske an reyalite baz, kesyon zuzu a pa gen sa, man. Se sa k fè ou menm kòm nèg k ap swiv King Love baz, ou sipoze di tèt ou, apati de jodi an la, kesyon fè stil sou ou, kesyon fanm ap fè stil, kesyon fanm ap pran pòz zuzu ansanm avè w la, man. Bagay konsa fini pou ou, man. Just retire mo zuzu a nan tèt ou, baz. Ok, man. Alò, mesye, nou konn sa l ye deja, man. Depi w gen kesyon, se just poze l nan kòmantè yo, baz. E si w gen de bagay sekrè ke w vle pataje ansanm avè nou, nou toujou disponib sou Instagram, baz. Ou ka just DM nou sou Instagram, n ap reponn ou san pwoblèm, man. Ok, ti mesye, alò, san pale anpil, n ap pase byen rapid a videyo a. Talè, talè, ti mesye, gon bagay nou manke bliye la. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa kounya. Gade anba adwat videyo a pou w wè yon ekriti wouj ki make subscribe oubyen abòne. Just klike sou li epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa chak lè nou lage yon misil, YouTube ap voye l ba ou. Like videyo a epi kite yon kòmantè, epi si w gen kesyon tou pa ezite poze yo paske n ap reponn tout. Ok, ann avanse. Ti mesye, gon bagay nou pa janm konprann menn. Menm jan ou wè gon seri de fanm ki ouvè sou yo menm, depi w parèt yon kote ou wè yo ki kale, konprann, ki toujou ap pale anpil bagay sa yo. Se menm jan tou gon seri de fanm ki fème sou yo menm. Medam sa yo lè yo yon kote ou pa twò tande yo, yo apa, yo akote, se pa zanmi yo pa genyen non. Menm lè yo te gen zanmi, men yo toujou kòmsi pa twò parèt tèt yo. Ou wè sa m di w la wi menn. Medam sa yo wè w pretann ki zuzu a frè m. Ou ka rive yon kote la ansanm avè yo. Pou yo mande yon ti dlo la pou yo bwè pou yo sove lavi yo, yo pa ka mande l non menn. Se ou yo fè mande l pou yo wi. Olye pou ta pretann ke fanm sa e zuzu l zuzu. Mye vo ke w ta di fanm sa se yon defo l genyen menn, se yon difikilte l genyen lakay li paske sa ba l limit menn. Ou wè sa m di w la wi. Se sa k fè menn, nan videyo sa jodi an la, m vle w konprann ke kesyon met nan tèt ou yon fanm ki fème sou li menm, li gen yon siperyorite pa rapò avè w la menn. Just di nan lespri w pa gen bagay konsa frè m. Fanm rete fanm, gason ret gason baz. Depi e gason e whatever fanm li te ye a baz, ou siperyè ansanm avè l menn. Konprann baz, kesyon bagay ou pral pè fanm ki zuzu a menn, bagay konsa pa sipoze genyen l menn. Nan dènye videyo ke m te lage a baz, m te pale de kòman ou ka rive sou whatever fanm li ye a menn. Fason pou al koze avèk nenpòt fanm nan. E sa k fè si w ka al gade l baz, m pap ba w manti menn, l ap enpòtan pou ou anpil, anpil, anpil. Alò mesye, pou m tounen nan videyo a baz, pou w arive sou yon ti fanm ki swadizan zuzu, yon ti fanm ke w panse ki siperyè ansanm avè w, nan sans n ap di a mesye, premye bagay pou w fè menn, fò w ka kraze baryè sa ki fè w panse ke fanm nan li menm li siperyè avè w la, ki fè w panse ke fanm nan, konprann, se yon fanm zuzu ke l ye, se yon pakèt afè l ye a baz. Se pa paske fanm nan li menm li gen difikilte pou l reponn ou oubyen li gen difikilte pou l kanpe pale ansanm avè w ki pou fè w santi ke fanm nan li menm se zuzu l zuzu, se yon pakèt afè l ye pou sa menn. Pandansetan fanm nan se yon difikilte natirèl li gen konsa menn. Li ta renmen menm jan avèk yon fanm ki ouvè. M pap ba w manti, se kapab li pa kapab baz. Kòman w pral kraze baryè sa? Premye bagay ou pral fè se chanje eta despri w menn. Se konnen fanm sa li gen yon pakèt defo, li pipi, li poupou, li fè tout bezwen w konnen yo nèt baz, tout sa w konnen moun konn fè yo, li fè tout. Ou wè sa m di w la wi menn? Se pou met sa nan crâne ou baz. Dezyèm bagay ou bezwen chanje menn se konpòtman w anfas fanm nan, kòman w ye anfas fanm nan. Ou pa ka pral bese tèt ou devan yon ti fanm ki fème menn, m pap di yon ti fanm zuzu ankò non. Konprann, ou pral pè pale ansanm avè l, lè w ap pale, ou tankou yon moun k ap vòlè pawòl. Ti vwa w pa ka sòti byen, w ap pale tou piti baz, epi w ap pale tranble, ou kòm pè pale a fanm nan menn. Kiyès ou pè a baz? Ou pè yon moun ki pè pale avè w menn? Okontrè, se ou menm ki pou pa pè pale ansanm avè l, pou ka mete l alèz pou l pale ansanm avè w tou menn. Konprann? Kesyon bay ti vwa piti a menn. Kounya la ou ka di m ou pa gen gwo vwa, pa vre? Non menn. Eseye imajine yon chyen bare w la oubyen yon vòlè bare w la, epi w ap rele bare vòlè pou wè si vwa w pap gwo baz. Loll. Yeah man, sa se youn nan bagay baz pou ka fò w ka jere l man. Konprann, lòske w al pale a yon fanm ki fème sou li menm baz, m pap ba w manti, fò w ka met fanm sa alèz man, fò w ka met fanm sa an konfyans baz. E kòman w pral fè sa? Nan sans mwen di w la man. Premyèman, se konn fanm nan gen defo baz. Dezyèmman, se konpòtman w anfas fanm nan, se pale avèk vwa w klè, di sa w ap di a klè man, epi di sa w ap di a tout ou menm ak konfyans baz. Epi twazyèm bagay pou w ka jere man, fò w ka jere pwòpte w baz. Fò w pwòp, m pa di fò w abiye chè, fò w. toujou kòmsi tyen aske w pwòp, tyen aske cheve w nòmal man. Paske medam sa yo ki fème sou yo menm nan, yo toujou gon seri de ti efò y ap fè pou yo pwòp. Yo toujou gon seri de ti bagay y ap eseye amelyore lakay yo malgre tou man. Ann pase byen rapid a teknik lan kounya. Kòman w pral rive sou ti fanm nan? Ann di ke w wè l ap pase yon bagay konsa. Epi ou menm ou nan yon pozisyon kèlkonk ou ka just di l, Ey demwazèl, m ba l ou. Yeah, ou menm menm, m ba l ou. Yeah baz. Jan w wè m di w la, konsa pou w fè man. Ou konprann, ou pale avèk vwa w klè epi avèk yon otonomi man. Ou montre ke ou bezwen fanm nan kòmsi nan yon degre ki egzajere man. M garanti w gen plis posiblite pou l vini baz. Non sèlman ou gentan montre l la se ou k mèt la, se ou k siperyè a, se ou menm ki wa a, nan fason ke ou pale a man. M pap ba w manti baz, fanm nan li menm li pral gentan an soumisyon de fason ke ou rele l la. Dans le cas où fanm nan pa ta vini man, si fanm nan pa ta vini, pousantaj pou l pa vini an petèt li ka yon 10%. Ou ka just di l yon bagay konsa, ah, yon bagay m t ap di w wi men, ale non, ti fanm timid kote w ye. M garanti w, ou wè aprè l fin ale man, sèlman l ap fè tout wout la ap panse ansanm avè w, avèk sa ke w ta pral di l la, epi l ap panse ansanm avè w menm lè l lakay li tou man. Yon lòt okazyon w ta vin kwaze fanm sa, w ap wè l ap mete l nan yon pozisyon kòmsi pou w ka rele l ankò pou w di l sa w t ap di l la man. Ou wè sa m di w la man? Jan m di w la gen plis posiblite pou fanm nan vini. A 90% chans fanm nan ap vini frè m. Ou ka just di l yon bagay konsa. Yon bagay m t ap di w wi. Men avan tou e chèf ou ye? Pou jan w wè konpòtman l apa mande l si e chèf li ye man. Epi li menm, se si ke l ap ba w yon repons kanmenm. E lòske l ba w repons lan baz, se pa repons lan ki pi enpòtan pou ou non man. Se sa w ap chèche a, se kote w vle ale a ki pi enpòtan pou ou baz. Pe enpòt jan l reponn ou an man, lòske w poze yon fanm ki swadizan zuzu, jan w ap di a, yon fanm ki fème nan sans sa, yon kesyon man, pe enpòt jan l reponn ou an, ou pa gen pou pral gen pwoblèm ansanm ak sa man. Epi ou ka just kontinye pou di l, m wè w boude tankou moun ki pral nan lagè. Alò e menm zam ou pa genyen. Pa di m ou gentan grangou gwo bonè sa a non, loll. Epi fè yon ti souri tou piti nan kwen bouch ou baz. M garanti w man, fanm nan ap wè w pa pè l, fanm nan ap wè ke ou alèz pou pale ansanm avè l. E pa bagay fanm sa yo jwenn fasil non man, pou yo jwenn yon nèg vin alèz ansanm avè yo, ap pale avè yo klè konsa man. Yow! E la ou kreye diferans lan wi baz. M garanti w man, fanm sa pa ka bliye w baz. Ou konprann? Fanm sa li menm. L ap just wè w diferan de tout lòt nèg ki konn pale avè l, paske men nèg yo toujou pè l. E lòske nèg yo pè l konsa, kesyon l ap poze tèt li, l ap di l li pa wè ki rezon k fè nèg yo toujou pè l konsa, fè yo toujou fremi lòske y ap pale ansanm avè l. Yow, ou menm ou pa gen pou prezante konpòtman sa a baz, ou just parèt klè, parèt ak tout kò w, parèt avèk tout vwa w, ak tout konpòtman w man. Yow, wè sa m di w la wi. Epi kale zye w nan zye fanm nan, pa pè gade fanm nan nan zye. Ou pa nan bese tèt pou fanm nan man. E pe enpòt si l souri oubyen si l pa souri, epi ou ka just di l. An pasan, ou konnen w nan sans mwen anpil, kòman w rele ankò? Epi kontinye pale a fanm nan man, m se si ke l ap ba w non l, epi si w te konn non l deja, just pale de lòt bagay, epi ou ka just di l, m ta pral lakay ou ansanm avè w, men m pa vle papa w kouri dèyè m. Epi fè yon ti souri baz. Epi rete kalm man, kite fanm nan ale baz, just di l. Na gentan pale plis. Se sur ke wap wèl aprè wap toujou ka pale ansanm avèl man ok. M pa vle al twò long a videyo a mesye si n vle lòt bagay toujou si n gen kesyon se just kontinye poze nan kòmantè yo. Ede n like videyo a pou l ka rive pi lwen ke posib baz. Nap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. Tchao!